Si w kwè nan tèt ou, si w konnen ke w ka jere sa byen rapid apre w fin wè videyo a, ou ka pran youn ki pi wo. Donk, Cronus gen 5 a 6 mwayen ke w fè kòb cash ladan l. Donk nan videyo sa, n ap pale de 3 byen rapid. N ap pale de 3 pwen prensipal. Apre sa, n ap gen lòt videyo, paske se yon entwodiksyon n ap fè de Cronus. N ap gen lòt videyo k ap dekòtike konpayi an pi plis. Donk pou videyo sa, n ap pale de 3. N ap pale de premye a, n ap pale de Fear of Loss. Dezyèm nan, n ap pale de Binary Bonus, bonus binè. Epi twazyèm nan, n ap pale de Streamline Bonus pou nou fè yon ti konprann plis de kijan w fè kòb nan Codron. Se Fear of Loss, ki vle di peur de perdre. Sa vle di a la minit ke w fin enskri, Codron ap di w genyen 14 jou, lè w fin achte package la, ou genyen 14 jou pou, apre enskripsyon w lan, ou genyen 14 jou pou rantre omwen 4 moun, pou rantre 4 moun ki, egzanp, ki pran package white. Depi w gen rantre 4 moun avan 14 jou ki pran package white menm jan avè w, Codron ap ba ou 125 euro. Donk sa se yon premye bonus ke se sèl Codron ki genyen an. Nan 14 jou, ou rantre 4 moun sou lyen pa w ki pran package white tou, ou te rantre, ou te bay 99 euro, l ap ba ou 125 euro, sa vle di 26 euro an plis. Donk, ou gentan kòmanse fè kòb la depi nan derapo nan Codron. Si se 4 moun ki pran package black la ke w mete, package black la ki vann 299 euro, lè sa a Codron ap ba ou 375 euro. Si se 4 moun ki pran package gold la ki vann 799 euro a ke w mete, Codron ap ba ou 1000 euro. Si se 4 moun ki pran dènye a, titanium lan ki vann 2499 la ke w mete, avan 14 jou a, Codron ap ba ou 3000 euro. Donk mwen fè sa pou m fè yon ti presize. Se pa tankou li obligatwa non pou w mete 4 moun non. Se just yon bonus ke Codron bay nan avan 14 jou, depi w fè sa avan 14 jou, mete 4 moun, 4 package ke moun yo pran an, l ap ba ou ant 125, ant 375, e 1000 oubyen 3000 euro. Donk pa gen obligasyon ke w oblije mete 4 moun, ke pou w fè kòb nan Codron se 4 moun pou w mete, e pa konsa l ye. Epi tou pou bonus binè Codron lan, dual system Codron lan, se sèl li menm nan tout MLM ke mwen pase ki gen bonus binè sa a. Ann pran egzanp ke w rantre w achte yon package 99 euro, pa bliye se yon tout entwodiksyon, gon lòt videyo prezantasyon konplè ke w pral gen pou gade lè w fin wè sa a, lè w enterese. Donk n ap fè sa byen rapid. Ou rantre nan avèk 99 euro, package 99 euro a, li bay 90 pwen. Donk, ann di pa egzanp ke ou gon moun ke w mete agoch ou ki pran package blan tou, ou gon lòt moun ke w mete adwat ou ki pran package blan an tou. Sa vle di, chak moun sa yo ba w 90 pwen. Kijan sistèm binè Codron nan fonksyone li menm? A la minit ke gen yon pwen agoch, gen yon pwen adwat, li adisyone tou de, li divize l pa 10, epi se kantite a ke w fè an euro. Egzanp, 90 pwen agoch, 90 pwen adwat, li adisyone yo ba w 180, divize pa 10, li retire dènye zewo a, ou gentan fè 18 euro. Donk, ann gade kounye a la, ann di se sou yon bò, ann di sou bò goch la la, ou genyen 2 moun ki sou bò goch la la. Yo chak pran package ki ba w 90 anlè, 90 anba, chak moun sa yo ba w 90, sou bò goch la ou gen 180, sou lòt bò dwat la, ou gen yon moun ki pran 90 la la, donk ou gen 90 ankò, l ap fè menm bagay la, ou gen 180 yon bò, ou gen 90 lòt bò a, paske chak package blan, package ki pi piti a e 90 pwen l bay, black la bay 270, gold la bay 720, e donk, n ap pran egzanp la nan blan la, nan package white la. Donk, li gen 180 yon bò, li gen 90 yon lòt bò, li adisyone yo, fè 90 plis 180 ba w 270, li divize l pa 10, ou vin fè 27 euro. Si l jwenn 3, gen 3 moun sou bò sa a, ki pran package blan 90 plis 90 ba w 180 plis 90 ba w 270, plis 90 ki sou lòt bò a. Donk, l ap adisyone yo menm jan, 90 plis 270 la ba w 360, donk 360 divize pa 10, ou tou fè 36 euro. Chak fwa ke sistèm nan jwenn li konsa la, swa pa on moun on bò, on moun on bò ki pran 90, oubyen on moun on bò, de moun on bò, oubyen on moun on bò, twa moun on bò, l ap ba w ant 18, 27 oubyen 36 euro. Sa vle di, nan yon jounen sa ka fèt plizyè fwa, nan yon jounen ou ka rete w ap fè 36 euro nenpòt 10 fwa nan yon jounen. Donk, se sa m di nou, se nan tout ke m pase, se sèl Codron ki gen prensip binè sa pou moun fè lajan konsa. Donk la, li se 36 la, paske se nan egzanp sa, nou pran package ki pi piti a, ki se package white la, ki vann 99 euro. Si se package black la, si se lòt package yo nou te pran, egzanp, si se black la ke nan egzanp sa la ke moun yo te pran, ou ta fè 108 euro nan plas 36 la. Si se gold la ke ou te pran, ou ta fè 288, e si se titanium nan dènye a ou te pran, ou ta fè jiska 900 euro nan yon sèl siklaj. M te vle presize sa tou. Epi, dènye bonus Codron gen, ki se Streamline bonus lan, kote ke moun ki rantre, ou enskri nan Codron, sa vle di sa pa depann de ou menm, ou enskri nan Codron, menm si ou pa janm rantre moun, menm si ou pa gen moun nan ekip ou a, Codron kontwole kantite moun ki rantre nan biznis lan, ki rantre nan konpayi an, ki vin enskri nan konpayi an, ki fonksyone nan konpayi an, apre ou. Se pa moun ke w mete non, ni moun ke moun pa w mete non, moun ki vin nan konpayi an apre ou. Mwen genyen 1 mwa a 3 semèn nan Kodwon. Mwen poko gen 2 mwa nan Kodwon. Men n ap gade la, mwen genyen prè de 888 370 moun ki rantre nan Kodwon apre m toupatou nan mond lan, jan ke m di nou. Se pa moun ke mwen enskri sou lyen m non, se pa moun ke mwen genyen nan ekip mwen non. Moun ki enskri toupatou nan mond lan, paske Kodwon li kontwole ke, egzanp, kòmsi ke lè w vin enskri nan Kodwon, tout moun ki vin rantre apre w, sa pa moun ki gen rapò avè w non. Egzanp, kòmsi yon lekòl, tout moun ki vin rantre nan lekòl la apre w, te enskri a 9 è, tout moun ki vin rantre a 9 è 1 rive jiska X, yo kontwole yo kòm moun sa yo ke w te pozisyone w avan nan lekòl la avan yo. Donk se konsa Kodwon fè. Donk a la minit ke w enskri, ou pozisyone w, ou achte pakej ou nan Kodwon, ou pozisyone w, Kodwon kontwole tout moun sa yo pou li gen yon sòt de bonis ki rele bonis Streamline nan, ke l ap ba ou, kijan ke li ye. Donk nou wè ke men gen prè de 888 000 moun, 370 000 moun apre m nan Kodwon. Donk sa vle di ke si n fè yon kalkil byen, nan 1 mwa 3 semèn, sa vle di ke pa menm ko 2 mwa, sa vle di gen plis ke 15 000 moun ki rantre pa jou nan Kodwon. Sa vle di e mwen nan nivo 10, jan nou wè la, mwen nan nivo 10, sa vle di nivo 10 sa li pèmèt ke mwen touche 150 ewo pa semèn nan Kodwon. Sa vle di 75 ewo pou konpayi Affilgo a, Honor White, Honor White, jan m te di nou an, Honor White pou Affilgo, epi 75 ewo pou Honor White nan an mixte ki fè 150 ewo an tou. Paske mwen nan nivo 10 e ke mwen gen nonb de moun sa yo, mwen ranpli enpe kondisyon pou mwen touche sòm kòb sa. Donk mwen prèske pase nan nivo 11, mwen pa ret anpil moun, mwen rete anviwon 111 630 000 moun pou mwen pase nan nivo 11 lan. Yon lòt fwa ankò, se pa moun ke mwen menm mwen pral rantre, se moun ke tout moun toupatou nan mond lan ap rantre, epi ba vin ban m pozisyon sa pou mwen pase nan nivo 11 lan, pou mwen touche 200 ewo pa semèn kòm Honor White nan Kodwon. Se konsa Streamline bonus lan ye. Donk, jan m di nou deja ke yon moun ki pa vle kwè, yon moun ki di nou se manti, yon moun ki pa vle bagay, donk avèk oubyen san li menm, avèk oubyen san ou menm, Kodwon ap avanse. Donk, Kodwon gen anviwon plis ke 2 milyon moun manm ladan l. Donk, moun toupatou nan mond la vin pran pozisyon, etranje, moun nan tout lòt nasyon ap degaje yo pran pozisyon, zafè nou Ayisyen si nou pa vle vin pran pozisyon. Donk, avèk ou san nou menm Kodwon ap avanse, avèk ou san nou menm, nou menm ki, ou avèk ou san ou menm, ou menm, nou menm ki nan Kodwon n ap fè kòb, avèk ou san ou menm tout moun ki kòmanse fè milyon nan Kodwon yo, nan lòt, tout lòt peyi, tout Afriken, Afrikèn sa yo k ap fè kòb sa yo, y ap fè kontinye fè milyon. Donk, e boul la nan pye w, se ou menm ki konnen. Donk, se konsa ke bonis yo ye nan Kodwon an atandan. E, donk, se twa ti bonis sa yo ke m te vle devlope avèk nou nan Kodwon pou ti kout videyo sa a. Ou menm ki wè videyo sa a la, kontakte moun ki pataje videyo a avè w, kontakte moun ki envite w nan Kodwon nan, kontakte avè l, epi l ap kontinye fè swivi avè w. Konprann, gen lòt videyo ki esplike l pi byen, pa gen pwoblèm. Tout videyo sa yo, w ap jwenn yo, w ap lanse w, w ap konprann, w ap konn kijan pou jere biznis ou, w ap konn kijan pou rive a fè sòm kòb ke w wè nan egzanp yo la ke moun rive fè l. Se etap yo, menm etap ke tout moun swiv la e li menm ke nou tout ap swiv pou nou rive pou nou fè kòb la an mas, pou nou fè kòb la an staff, pou nou menm tou Ayisyen, pou nou reprezante nou nan tout MLM, nan tout marketing de réseau, menm jan avèk tout lòt nasyon ap fè l la, pou nou vin fè l menm jan an. Pou mit kesyon de se al leve bwat pou blan oubyen travay di nan fredi sesi sela ki pou pèmèt moun fè lajan, pou l soti nan tèt nou, pou n itilize menm sistèm ke wè moun ap milyonè, nèg la te rete l kreye Facebook, li milyonè, lòt la itilize Amazon, lòt la itilize plizyè lòt mwayen sou entènèt la, sou rezo sosyo, tout mwayen pou yo fè lajan, pou nou menm pou nou kòmanse itilize tou, pou nou eksplwate yo tou, pou nou fè lajan pandan ke nou menm kouche n ap dòmi oubyen lakay nou ak ti telefòn nou. Donk, kontakte moun ki pataje videyo sa avè w, kontakte moun ki envite w la, pou fè swivi yo, pou w ka vin patisipe nan menm avantaj sa ki genyen nan marketing de réseau, notamman nan Kodwon.